Bonjou, bonswa, depandaman de ki kote w ap gade m, depandaman de ki kote w ap gade m. Yon lòt videyo sou Mondyal la antre lakay ou nan moman sa a pou n fè yon rezime de jounen Koup di Mond. E a la sipriz jeneral, trè to dan la matine, lekip Albiceleste, Larjantin, li bese paviyon fas a Larabi Saoudit. Yon match, m t ap gade repriz la, malerezman m pa t gen chans pou ke m te wè match la maten an, paske se te trè to dan la matine. Men m t ap gade repriz match la, m santi ke se yon bèl match, m santi ke lekip de l'Argentine a une malaise. E m ap raple nou ke avan l'Argentine jwe, ou di mwens, le premye jou menm ke l'Argentine ap antrene Qatar, Leo Messi t ap antrene de manyè separe a lekip. E m panse sa a se yon eleman de malèz ki okazyone defèt de lekip de l'Albiceleste. M panse ke l'Argentine pral remonte la pant, e l dwe remonte la pant. E lè m ap gade match lan, m santi ke l'Argentine, lekip an swa poko reponn. L'Argentine poko reponn. E m ap gade Di Maria nan tout duel yo, li pa rive genyen duel yo. E kote ke, e l duel li rive genyen yo, lè Messi ap tann dènye pas la, li pa jwenn li, paske m ap gade yon ti, si m raple m, ke Messi fè, ok, m panse si Di Maria te reponn pou Messi ap jwenn pas yo a moman opòten, m santi Argentine t ap gen match la nenpòt 3 a 4 a 2. Men malerezman, Larjantin pa reponn jodi an, men sa pral yon presyon sou antrenè a, yon presyon sou jwè yo pou ke Larjantin bat dènye match ki rete yo, paske nou gen yon poul ki gen Meksik, Polòy, 2 bèl ekip. E m ap gade match Meksik, Polòy, m kwè k fini 0-0. Lewandowski te jwenn yon penalite, kote ke se VAR ki te idantifye penalite a. E malerezman, misye choute l, gadyen an degaje l, epi match la fini 0-0. Se yon bèl match foutbòl ki genyen des attaques de part et d'autre. E m santi ke se yon nesesite pou ke Larjantin remonte la pant. Paske n ap tann yon ekip Ajantin ki reponn pou ke n gen yon pi bèl Koup di Mond. Gen yon ekip Ajantin ki reponn, gen yon ekip de Frans la, m wè la Frans ap krache dife. La Frans ap krache dife bat Ostrali, Qatar. Bèl match boul. E Lalmay, m kwè, bat le Japon. Nou gen le Portugal ki bat prèske, m kwè se 5 a 0, bat le Ghana 5 a 0. E nou gen, nou te pale de Meksik, Polòy 0-0, Dànmak, Tunizi 0-0. E se yon jounen boul, yon jounen kote te gen anpil boul, anpil bèl boul. E match ki atire atansyon nou, se match Lajantin e Larabi Saoudit. Arabi Saoudit nou konsidere kòm yon outsider. Se m raple m plizyè match Ajantin te jwe ak Arabi Saoudit, Ajantin te konn kale mwen nan Koup di Mond, 2002, si je me rappelle pas. Se 4-2, 4-0, Lajantin te bat ou 4-1. Lajantin, yon ekip favori, yon ekip favorit. E m si e sèten, Lajantin ap remonte la pant pou ke nou defann, li defann Lamerik di Sid, pou ke li defann Lamerik avèk briyo. N ap tann gwo moman, n ap tann gwo moman de Neymar. E m ap raple n ke nan ekip Ajantin nan, m wè yon bagay, fò m sinyale sa, m fè. Fòk ekip yo, fòk jwè yo sispann jwe pou yon vedèt, pou yon jwè. M ap gade gen de kote, Ajanten yo gen balon, yo te ka fè eksplwa, y ap chache Messi. Non, e m pa ta swete pou sa rive Brezil, pou ke lè jwè yo gen balon pou yo chache yo menm kreye endividyalite, pou yo fè eksplwa, pou y ap chache Neymar. E m panse nou pati pou yon mwa boul san rete, nou pati pou yon mwa boul pou n chase strès, paske Koup di Mond sa, se yon Koup di Mond chase strès. Se yon Koup di Mond du siècle, Koup di Mond sa, se la Koup di Mond chase strès, Koup di Mond Dakar. Se yon Koup di Mond pou ke nou kouri dèyè strès lè n ap gade l. Se yon Koup di Mond pou ke nou mete lanbyans nan kè nou, nou menm tifozi, nou menm fanatik, nou menm djokannèl. M konnen gen anpil fanatik, anpil fanatik Ajantin la ki pa kontan aswè a. Polovil pa kontan, Polovil pa kontan. E François versus Fanfan pa kontan, pa kontan. E anpil fanatik pa kontan, men m konnen Lajantin, Lajantin de Lionel Messi ap remonte la barre, ap efase leponj, efase leponj. M konnen Leo Messi, Leo Messi ap fè valoir sa ke l reprezante kòm sipèsta. E n ap siveye de prè le Portugal avèk Cristiano Ronaldo. E n ap siveye de prè le Portugal. N ap siveye de prè la Frans. Malerezman, nou pa gen Ballon d'Or 2022 a nan Koup du Mond lan ki fè fòfè. E nou pa konnen si l ap ka gentan tounen oubyen si l ap remedye pou l tounen. Paske jiska prezan, m kwè lantrenè de l'équipe de France pa ranplase Benzema, li kite espas la pou si ke misye ta reprann li pou l tounen. E nou ta espere Benzema retounen pou ke nou gen Benzema nan ekip de France lan, pou ke le Ballon d'Or de 2022 fè retou li e vini nan mondyal la, omwen pou ba l plis chalè, ba l plis gete a Koup du Mond 2022, Koup du Mond ke nou batize Koup du Mond chase strès, Koup du Mond du siècle. Se te yon plezi pou m te rantre lakay ou, pou m te ba w yon update ou yon rezime de jounen boul, jounen boul, jounen jodi a, e n ap tann gwo manman pou n tounen ankò, aprè match gwo manman pou n tounen, pou n ba w yon update de evolisyon oubyen de ansanm de match ki jwe nan Koup du Mond 2022 ke n batize Koup du Mond chase strès. Se te yon plezi pou m te rantre lakay ou. Pa bliye like, share and subscribe. Pa bliye pataje, pataje. E tcheke ti klòch lan, ti klòch ou wè anba lè w ap gad videyo a. Klike sou li. E subscribe, like, pataje. E semèn sa, se semèn mondyal, se mwa mondyal, se pa mwa nou fè kòmantè politik. E ann chase strès, ann chase strès. Pa bliye Bondye renmen nou, mwen renmen nou, Bondye renmen nou. Se te yon plezi m te antre lakay ou, se te yon plezi pou m te pataje avè w kòmantè sou Koup du Mond. Rete branche e m ap yon lòt videyo posib aprè match gwo manman. Mèsi.